pase konsa, man? Pakèt bitch atè ap fè rasis, man. Pou jan m byen fre, m byen klere, m pa ka jwenn youn ret sou mwen, man. Plede fè foto sou Instagram ak gwo bounda yo, man. Shit. Yo, man. Shit, sa k ap pase konsa, Bondye? Bon, m tcheke yon bitch. Yo, an ki lè w pase? Koze, men sa k ap fèt, manman? E pa nou. Ap nan mwen la menm. Ti telefòn m ap amize m wi. Gade yon koze. Sa k leve ti machous la? Wi, ti telefòn m amize m wi. Bay malè. Paske mwen m pa ka jwenn yon fanm, yon fanm m ap chache wi, Neyemi, mwen. Men m renmen wè l, m renmen wè l, ban mwen. Wi, ou renmen? Oh, voye l pou mwen. Monchè, yon sè m gen, manzè Boston voye l mwen. Ay! Konsa? Non, sa e pa gran pwoblèm li gen, e konsa li pa bezwen fè gran efò. Ah, ok, ok, ok. Wi, pa bezwen fè efò. Pa gen pwoblèm. Ok. Apre sa, sa k regle menm? E pa nou, baz mwen. Ok, ou di men ou gen tout moun yo nan men w. Ki pa sa? Ok. Nou la, e baz. E vre bro, ou byen pale avè m nan. Gade la wè sa mwen a. Oh, telefòn ki a tout chajè l wi sitwayen, pa manyen l fò non. Sa k fè sa bro? Ou wè a tout chajè l li ye bro. Sa k chili a wi. Sa a tout chajè l bro. Tout moun wè sa m wè a wi men la monchè ti Majous misye sa fre sa fre. M bezwen l konsa. A tout chajè l li ye Neyemi. Woy sa bon sa bon. M ap chèche l. M bezwen l konsa men m bezwen l konsa. Sa li a tout chajè l li ye bro. Poko wè telefòn sa yo men. Oh gade yon istwa. Manman malere fè viv. Yo pa konprann. Dan. Tout chajè l nan bouda w. Oh, pa tout chajè m nan bouda m ankò m te vin pran. Pise, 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 bon okipe.